Pa di m ap bat ou, ou pa ka. Jojo, li lè pou kite frekan, wi. Li lè pou fout kite frekan. Sòti w la. Sòti w la. Sonson, non. Sonson, vini, kite. Lage l pou m pati li. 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 Kite li, kite li. Fout kòd plimen. Fout kòd plimen. Non, Sonson. Kite la pou nou. Fout kòd plimen. Sonson, vini, Sonson. Bon, e papa, n ap kwaze, tande. Wè m di w sa n ap kwaze. M ap pare pou ou. Ou mèt poze w, m di w n ap kwaze, papa. M ap pare pou ou. N ap kwaze. Tous les 72 katouch yo, m ap pase tout sou ou. Monchè, granmoun sa cheri se jan w wè l la, se sal li a, se li k pou pase. Èske se konsa l ye? Monchè, m pa konnen ki pwoblèm granmoun nan gen avèk mwen. Malgre tout efò m fè. Bon, deyò ou ka tande tout sa l di yo, men se pa sa yo ki enpòtan. Dayè, m pa pran fanm sou kont papa. Pa enkyete w cheri, nan lavi gen sa, but lè w ap fè yon bagay ou wè l fasil, pa konprann ke pi devan ou pral pi byen. Gen sa nan lavi dèfwa lè w wè w ap pase mizè pou yon nèg oubyen pase mizè pou yon fanm, petèt gen dwa se konsa istwa la li te trase. Ebyen kisa n ap fè? Men kisa n ap fè cheri? Se mwen ki nèg ou. Anyway, n ap kreye yon stabilite pou nou viv epi that's it, sa gen nan sa. Vi an e konsa l ye cheri, lè yon bagay ap vini fasil, pa konprann ke l ap fini fasil. Ou pa bezwen enkyete w non cheri, ann retounen pou n al panse bagay yon lòt fason. Tankou lou menm al nan jaden m pa. Se pa sa non manman. Lè m ap pale ou panse rayi m rayi misye, e pa rayi m rayi misye. Ou menm ou toujou kanpe pou li, fò w pale avè l. M pa rayi l men m toujou pale a Sonsonn, lè m ap pale a Sonsonn ou konn la. Ou wè Sonsonn, Sonsonn se yon pwoblèm li gen se rèv vakabon k nan kò l. Enben se chwa. Se pa vakabon ki te pran devan nèt, Sonsonn fin tonbe nan vakabon. Se chwa misye a. Lè pè Kolo ap pale l anraje li menm li pa vle tande. Non enben ou wè bagay sa ka tchwe papa m. Paske lè l ap fè kout san konsa l pa bon pou ou, lè w pèdi mari w kounya. Mwen m p ap dakò ba w pè non mwen. Bon mwen menm kounya Dudley rèv mwen se pou m marye a Florendina. Ou renmen sa? Wi m renmen sa. Sa e rèv mwen sa. Enben, si w vle sa. Paske m pa ta renmen pou w viv nan menm kondisyon Sonsonn viv la. Mwen menm non manman. Men si w marye ou gon fi ou vin anndan kay avèk madanm ou, m kwè vi a p ap menm jan. M ta renmen w marye, m pa swete pou w ta menm jan a Sonsonn. Non, jamè, jamè manman. M panse si m marye tou, misye ap pran egzanp tou. Wi l ap pran egzanp. M panse misye ap pran egzanp nan vi l tou. Men mwen m ap rive nan moman la nan fason Sonsonn ap viv la m p ap ka sipòte l lakay mwen. Si tout tan m ap pale li pa janm tande, l ap oblije sot lakay mwen. Moun, moun k ap fè pitit gason. Mwen pa m sa a. Nadia bay pou Sonsonn nan. Se pran m ta pran l. Mare li epi ay lage nan lanmè m fin a sa pou reken manje l. Pit la bati m. Wouh! Ala lavi. Menm m gwo senti m pa ka sipòte l. Kraze l kraze l met atè. Depi maten m pako manje la non. Bagay sa. Wè granmoun nan ap vini la. Li pa piti menm. On kola m ta pral mande l la menm wè l ap pale anpil. Sa pa piti menm. Ou pa ka gon pitit pou l ap kraze w met atè. Kòman w ye granmoun? Oh, pitit gason an. Sa w gen w ap pale konsa a? Ah, enben, lè w ap fè pitit, ou fè tout kalite nasyon. Sa w gen la? Mon dola. M pa gen dola pou. Se kraze Sonsonn sot kraze m met atè la wi. Ou pa bezwen fèzè, ou pa m pa fè fèzè. Ou menm granmoun sa konsa w ye menm. Ou pa m pa fè fèzè pou ou gen pitit pou pitit ou kraze w, kòman l kraze w la? Pou tèt m pa ba w dola ou di m fèzè la. E pa sa, ou pa m pa nan fèzè. Kraze, gade senti m pou w wè, wè. Se kraze m di w l kraze m la pou tèt on ti fanm wi. Non, m pa ka drese, m pa ka dwat, m pa ka dwat, m pa ka dwat. Ou pa m pa fè fèzè. M pa ka dwat. Oh! Li vide w, nan labou l vide w. Kraze l kraze m pou tèt fanm wi. Pou tèt fanm, ou t al mande fanm lan pa l? Kisa m ap mande a? Pou tèt m di l non jan de fanm sa yo, m pa bezwen fanm sa yo. Epi w pa te youn ba li? Moun ki santi fò, bon m santi m gon maladi nan kò m la. Si petèt se pa t sant ti fanm sa k ban m maladi sa. Granmoun nan frekan. M te dwat, m pa ka dwat ankò. Ou frekan anpil wi, se tchwe pou l te tchwe w dèyè a. Mwen lè m rive pou m t al fè rès la. M pa nan chè kò. Ou frekan wi. M pa nan chè kò. Gad mache li. Bay moun ou bezwen pou vòlè nan zòn nan. Vye granmoun dejwe ale pou wè kleren ou pa vin pou bafle wi. Ki fè w ap fè sa? Mwen li menm tchwe m t ap tchwe w. Grimas. Bon ou menm, se bannann moun yo ap liye la. Mwen m konn Made ap koupe tèt an nan bannann. Enben Made li menm, se toutou m Made ye wi. Bon, m panse, kòmsi lè papa m vini, kèk bagay pou n pale, kenbe fanmi an. Konprann? Se menm jan m t ap di w talè a, e pa tout jounen pou nou chita nan fè diskisyon, konprann, gen bagay pou n okipe. Paske se yon wont l ap ye. Pase nan moun tankou nou, nou gen mwayen nan men nou, vwazinay pa ka ap swiv nou. Ou pa wè bagay Sonsonn nan vin met yon divizyon nan fanmi. E mwen menm m t ap di w, se sa k fè desizyon m pran an, se pou marye, paske m pa ka gen 2 pitit gason pou tou 2 nan menm kondisyon. Kounye a la, se reyinyon n ap fè sou do m la. Men m tande vwa papa w dèyè. Se reyinyon n ap fè sou do m la. Anpi Dòdou konn sa k pase a Dòdli, epi w chita la, ou chita lakay la la, m t ap pèdi anba. Papa. M t ap pèdi anba. Sa w gen, papa? Mwen m konnen w te gen santiman Dòdli. Pa di m nan fè to tounen a ti machin anba a, papa. Ki ti machin sa? Se w sonn ki kraze m anba a! Se w sonn maltrete m anba a! Papa m ap vini la, m panse se pwoblèm tè sot gen a ti machin, men, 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 men nèg ou a men sot kraze l. Se w sonn aba ti m! Mwen son sezisman m pran la, men chita non pè kolo chita. Ou wè m te dwat, Papa. kounya m pa ka dwat ankò. Chita, Se w sonn sa bat Non, papa, chita, chita, papa. Sèt fwa si, bagay la pa pase konsa menm! Mwen menm, o non de Sen Salvè la pa pase konsa! Ah! Mesye! Gade pitit gason mwen! Pa fè kout sa, n ap ka regle sa, n ap ka regle sa. Pa fè kout sa. Mwen menm, fwa sa, pè kolo, fwa sa mwen m avè w, Sonsonn ap oblije sot nan kay la wi. Papa, pa fè kout sa. Men kilè Sonsonn pa pitit mwen vre? Pou l ap tchwe pè kolo ban mwen. E mwen menm. Sonsonn kilè pa pitit mwen vre? Papa, atansyon, papa. Desann kolo, pè kolo, desann kolo. Tololo, men frè m, tololo. Kiyès ki fò la, pitit manman w oubyen pitit papa w? Oh, Sonsonn. Sonsonn kisa? Sonsonn kisa? Ou konnen m? Talè, kot pou nou ki te ap fè stil sou E ou menm, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou, èske ou konnen m? Èske ou konnen m ou menm? Mele m avèk mennaj ou an. Pa pale de sa ou menm, sa k sou ou la? Ou pa wè sa k sou mwen an? M pa wè sa k sou ou a non. Ou gon vye sak. Yon moun ap pale avèk ou, pwente w ap fè l malonèt. Epi tou, se ou sa ap toujou rive, paske se ou k toujou vini ap. Pa pale de moun sa, pale m de ou. Sa k sou ou la? Ou pa wè m? M pa wè w non, ou gon ti pepede sou ou, chak w ap soti ou pran penti ou lage sou lè w ap vin kale kò. Sa k pase? E Sonsonn ki anfas ou la a? Ou pa te pale de mwen? Sonsonn moun sal. Sonsonn moun sal? Gade Florentina. Gade sal. Sa k sou ou la? Ay, moun sal. June, e Sonsonn nan gen pou rive sou mwen. Ay, chache parèy ou, moun sal. Ou dèyè non, ou pa jwenn mwen tande moun sal. Ou pa fè it. Gade eta kokorat la. Mwen wè konsa e travay m travay wi kokorat. Ou pa fè it. En, w ap gentan konnen. Grapyay. Fanm nan te la lè l ap ba w kou a? Fanm nan son kou anba kè l ban mwen wi. Fanm nan ban m kou anba kè l, m fè konsa, m bare. Men ni manman. M bare, epi Sonsonn, Sonsonn lonje sou mwen la bati m. Mezanmi Dudley, bon si Dudley t ap parèt. Men ni manman. Pou l ta, li pa t ap janm aksepte pou nou. Men papa, kòman w fè pa pati a zam ou menm? Kot zam ou? Monchè w konnen lè m pral nan jaden, lapolis toujou ap fè fouy. Si yo jwenn mwen avèk zam sa ki gen 72 katouch sa, m ap nan prizon. Jamè lage m, m oblije m pa ka m pa ka. Mete l nan sak ou pa si w te gen zam sou ou te tchwe toulede ou fin avè yo. Monchè, m grat 72 katouch la pa la, m ka tchwe Sonsonn a tout fanm nan, m ka tchwe l, m tchwe l. Woo! N ap ka regle sa, Sonsonn p ap ret lakay la, n ap met Sonsonn deyò. Ou fatige. Leve, leve pou al kouche. Se pa fatige m fatige. M pral tann lanmò m. Sèkèy mwen, pare sèkèy pou mwen, vann ti sa nou gen yo, pou n antere m. Pase m pran kou anba kè. M pran kou anba kè, m p ap viv. M p ap viv ankò. M p ap viv. W ap jwenn te a sou tab la, al bwè te a, epi talè m ap benyen w, m pral benyen w a fèy papay. Pou kou sa m pran, tout anndan e rejim mwen pèdi. Oh, tout ponmon mwen, Sonsonn kraze ponmon m. Ak tout madanm ni. Nan ka sa, si Sonsonn nan vakabon, ou pa ka nan vakabon tou. Non, men. M pap ka tolere Sonsonn lakay la. Bon, men m manke touye pè Kolo e mwen menm. Men manman ou di marye a, marye a se youn, men kouri kite nou anndan kay sa a. Paske depi m marye m pral gen fwaye m, kite nou anndan kay sa a, Sonsonn, Sonsonn ap tchwe papa m. An palan de sa, kote w jwenn ak moun sal sa a? Frè Dodly wi menn. Frè Dodly, frè mennaj ou a? Wi. Oh oh, epi k sal nan eta sa a? M tèlman wont ou menm. Depi lè w di ti nèg la fè m malonèt. Se pa tout. Bonjou. Bonjou. Kòman nou ye? Anfòm wi. Anfòm? Anfòm. Dòdòd. Sa k gen la baz? Sa va? Gen kèk tan m pa wè w wi. Ah bon, ou konnen. Ou konnen aktivite yo. W ap fè afè pa w papa, m pa wè w non. Ki bon sa? Ki bon sa? Eskize m sè. Ou ka yon minit? Pa gen pwoblèm non. Eskize m tou. Pa rete non. Non, m pa prese. Sa gen la? A pa non, gade, ban m di w, kote w jwenn ti pitit sa a? Demwazèl la? Ya. Zanmi m wi li ye. Waw, li vrèman enterese wi baz. Pa ban m. Fè kwè li. Fè m fè konesans avè li, omwen m ta tou fè, ayo. Ou konnen, fè kwè a se pa sa ki enpòtan. Ok, ou ka renmen yon moun nan yon segond. Ok? Ou gentan renmen l? Pale de renmen ou menm fou! Ebyen ok, m pral fè konesans avè l. Pa pwoblèm. Dakò. Dakò. Oh, la. M panse e Kal k ap monte lòt bò a wi. Ah, ou konnen yon zanmi m pa wè lontan, m jis ap pale avè l. Ok, m konprann. Avan tou m ap tou prezante w se Naldo. Ok, se Djuna. June, se Naldo. Dakò, anchante. Ya, m vrèman kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Dakò. Dakò. June, à vrai dire, ou zanmi avèk Florentina lontan? M kwè sa wi. Vrèman? Epi m pa t janm rankontre w e m pa t janm, li pa t janm, m te ka di, l ap pale m de yon zanmi men m pa t janm panse si jodi a ke m te ka kwaze. Vrèman? Travay Bondye. Vrèman. E fò m di w aktivite yo pa pèmèt mwen, e m prèske pa gen tan tou. Sa p ap deranje w pou n ta gen omwen n ta fè echanj nimewo epi tout bagay ta fèt pi fasil. Ok, ban m mete l pou ou. Dakò. Adye madanm. Ou byen jere lòd la. Ah, ou konnen. Fè sa m kapab. Dakò. Djouna. Ok, Djouna. Dakò. Dakò, mèsi Djouna. Ok, pa de pwoblèm. E pa bliye non m se Naldo. Naldo, dakò. Ya. Ann avan? Byen, ann avan kote? Ebyen, ok, m ap tann apèl ou wi. Dakò. Bye. Ah, orevwa. Ok. Ah, ou jwenn pa w la wi la. Ah, pitit, m pa enterese. Ou pa enterese, menm mwen gentan. Hey! Chaje. Enterese mwen menm. Ebyen, si gen lòt m Kyèt! Mwen, m pa menm sal la mwen menm. Fò m vin bagay sa, ti fanm nan blaze m la. Ki sal la a? Hein? M gen kokorat la, dèyè gason lekòl ap kale kò l. Monchè Dany, tande non men. Ou pa konnen patnè a sot fè m fè move san lòt jou men. Ou pa mande ki moun nan? Ah, Dodly men. Misye ap pale m de maryaj men. Bagay moun fou nèt wi men. Ah, pou jan misye wè vi a ye a la, misye kòmanse ap vize bagay maryaj toujou. Bon m di w, kòm ou menm ou nan zòn nan avè misye lontan, mwen m kite zòn nan byen dè tan. Fò w pa pran tras man pye nèg sa yo menn. Nèg sa yo pa flannè menn. Nèg la depi l gen yon ti fanm li panse l ka fè nenpòt bagay. Granmoun nan anndan ap dòmi la a. M pa ko wè sa m pral fè ba li la non pase Sonson bat li m pa konn sa m ap fè. Si te lopital pou m mennen l, sa pou m fè. Konn sa pou m fè avèk Sonsonn, on pitit m byen renmen m tolere l, kounya l soti pou l ban m pwoblèm men m tonbe nan bat papa l. Peyi a vann Bondye nan peyi m pa konn sa m fè. Manman kòman w ye la? Apa m la Sonson. An palan de sa, èske pa m gentan vin la deja? Wi papa w gentan vin. Ou aprann sa k rive a? Apa papa w di m ou bat li pitit? Wè m di w misye pa p fè moun egal, misye se yon granmoun visye l ye. Manman ou konn sa k pase la a? Pa m sot fè yon bagay la, e nan dènye eta wi. Kisa l fè w la Sonson? Ou pa wè eta m? Ou wè eta m? M pa konnen papa, manman, m pran Nouchi. M deplase avèk Nouchi, m ale jis nan jaden pa m nan paske pa m pa vle m pale avèk li. M pa konnen pwoblèm ki poze a, m oblije aksepte paske se papa m li ye. Men mwen menm tou, se pa lefè ke papa m di m ke l pa vle Nouchi pou mwen pou m deside kite l. Paske m pa konnen pwoblèm yo genyen. Sa ka rive papa m gen pwoblèm ansanm ak papa Nouchi, men se pa yon rezon mwen menm pou m oblije aksepte avèk fi a mwen renmen l. M pran Nouchi manman, m pase m ale jis nan jaden dèyè ansanm avèk li. Pa m wè m ap pase avèk Nouchi, li rele m kanpe m ap pale avè l. Pandan m kanpe m ap pale avèk pa m, epi pa m di konsa, konbyen fwa m di w m pa vle tifi sa pou ou? M di papa, rilaks non. M fè yon vire, epi Nouchi t ap pale konsa, epi pa m ba w, pa m pou yon sèl kalòt, m tonbe de pat. Wè l? Prèv, wè eta m? Men ou remèt li kalòt la. Ki bò sa manman? Wi, pè kolo di m ou bat li anpil. Mwen menm? Yon fanm, ou fèk konnen l, epi se mari ou pral pale avè fanm sa monchè. Mwen, pa vle non menn. Dabò, lè w gen yon fi, ou dwe analize fi a pou konn mès li, il faudrait que ou vin konn mès fi a, lè sa a ou ka di fi a, kòmsi moun sa w ap vize l, kòmsi ou konn paran fi a, jan w wè. Kite diskou la yon moman. M pral jere l. Li pa fasil non frè. La, e ou menm mwen, pa fasil. Tande. Bati m ap bat ou, ou pa ka. Jojo li lè pou kite frekan wi. Li lè pou fout kite frekan. Sot ou la. Sot ou la. Sonson non! Sonson! Lage l pou m pa pati li. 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 Pou tchwe plimen. Pou tchwe plimen. Non, Sonson. M te la pou nou. Pou tchwe nou plimen. Sonson, vini, Sonson. Bon, e papa, n ap kwaze, tande. Wè m di w sa n ap kwaze. M ap pare pou ou. Ou mèt poze w, m di w n ap kwaze, papa. M ap pare pou ou. N ap kwaze. Tous, tou lè 72 katouch yo, m ap pase tout sou ou. Ti nèg la mande w padon ayayay, padon ayayay, padon ayayay. Ti nèg la mande w padon ayayay, padon ayayay, padon ayayay. Ti nèg la mande w padon ayayay. Ti nèg la mande w padon, li konn sa l fè ya pa bon. Se poutèt sa l ap mande w padon. Li konn sa l fè ya pa bon. Se poutèt sa l ap mande w padon. Padon, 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 m ap mande w padon. Padon, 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 m ap mande w padon. Padon, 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 m ap mande w padon. Monchè, granmoun sa cheri se jan w wè l la, se sa l ye a, se li k pou pase. Èske se konsa l ye? Monchè, m pa konnen ki pwoblèm granmoun nan gen avèk. Malgre tout efò m fè. Bon, deyò ou ka tande tout sa l di yo, men se pa sa yo ki enpòtan. Dayè, m pa pran fanm sou kont papa. Pa enkyete w cheri, nan lavi gen sa, but lè w ap fè yon bagay ou wè l fasil pa konprann ke pi devan ou pral pi byen. Gen sa nan lavi dèfwa lè w wè w ap pase mizè pou yon nèg oubyen pase mizè pou yon fanm, petèt gen dwa se konsa istwa la li te li te trase. Ebyen kisa n ap fè? Men kisa n ap fè cheri? Se mwen k nèg ou. Anyway, n ap kreye yon stabilite pou nou viv epi that's it sa k gen nan sa. Vi an e konsa l ye cheri, lè yon bagay ap vini fasil, Pa konprann ke lap fini fasil. Ou pa bezwen enkyete w non cheri, ann retounen pou n al panse bagay yon lòt fason. Lè kolo menm al nan jaden m pa wè. Se pa sa non manman, lè map pale ou panse rayi m rayi misye, se pa rayi m rayi misye. Ou menm ou tou kanpe pou li, fò w pale avè l. M pa rayi l men m toujou pale a Sonsonn, lè map pale a Sonsonn ou konn la. Ou wè Sonsonn, Sonsonn se yon pwoblèm li gen se rèv vakabon k nan kò l. Se pa vakabon ki te pran devan nèt. Moun ap pale avèk ou prete w wap fè l malonèt. Epi tou, se ou sa ap toujou rive, paske se ou k toujou vini ap. An palan de moun sa, pale m de ou. Sa k sou ou la? Ou pa wè m? M pa wè w non, ou gen yon ti pepede sou ou, chak wap soti ou pran penti ou lage sou lè wap vin kale kò. Sa k pase? E Sonsonn ki anfas ou la a? Ou pa te pale de mwen? Sonsonn moun sal. Sonsonn moun sal? Gade Florentina. Gade sal. Sa k sou ou la? Ay, moun sal. June, e Sonsonn nan dwe gen pou rive sou mwen. Ay, chache parèy ou, moun sal. Ou dèyè non, ou pa p jwenn mwen tande moun sal. Ou pa fè it. Gade eta kokorat la. Mwen wè konsa e travay m travay wi kokorat. Ou pa fè it. En, w ap gentan konnen. Grapyay. Fanm nan te la lè lè l ap ba w kou a? Fanm nan son kou anba kè l ban mwen wi. Fanm nan ban m kou anba kè l, m fè konsa, m bare. Men ni manman. M bare, epi Sonsonn, Sonsonn plonje sou mwen la bati m. Mezanmi Dodly, bon si Dodly t ap parèt. Men ni manman. Pou ta li pa t ap janm asepte pou nou Men papa, kòman w fè pa pati a zam ou menm? Kot zam ou? Monchè w konnen lè m pral nan jaden, lapolis toujou ap fè fouy. Si yo jwenn mwen avèk zam sa 272 katouch sa, m ap nan prizon. Jamè lage m, m oblije m pa ka m pa ka. Mete l nan sak ou pa si w te gen zam sou ou te tchwe toulède ou fin avè yo. Monchè, m grat 72 katouch la ba la, m ta tchwe Sonsonn a tout fanm nan, m ta tchwe l, m tchwe l. Oh! N ap ka regle sa, Sonsonn p ap ret lakay la, n ap met Sonsonn deyò. Ou fatige. Leve, leve pou al kouche. Se pa fatige m fatige. M pral tann lanmò m. Sèkèy mwen, pare sèkèy pou mwen, vann ti sa nou gen yo, pou n antere m. Pase m pran kou anba kè. M pran kou anba kè, m p ap viv. M p ap viv ankò. M p ap viv. W ap jwenn te a sou tab la, al bwè te a, epi talè m ap benyen w, m pral benyen w ak fèy papay. Pou kou sa m pran, tout anndan rejim mwen pèdi. Oh, tout ponmon mwen, Sonsonn kraze ponmon m. Ak tout madanm ni. Nan ka sa, si Sonsonn nan vakabon, ou pa ka nan vakabon tou. Non, men. M pap ka tolere Sonsonn lakay l. Bon, men manke touye pè Kolo e mwen menm. Men manman, ou di marye a, marye a se youn, men kouri kite nou anndan kay sa a. Paske depi m marye, m pral gen fwaye m. Kite nou anndan kay sa a, Sonsonn, Sonsonn ap tchwe papa m. An palan de sa, kote w jwenn ak moun sal sa a? Frè Dodly wi menm. Frè Dodly, frè mennaj ou a? Wi. Oh oh, epi ki sal nan eta sa a? M tèlman wont ou menm. Depi lè w di ti nèg la fè m malonèt. Se pa tout. Bonjour. Bonjour. Kòman nou ye? Anfòm, wi. Anfòm? Anfòm. Adan Dòd? Sa k gen la baz? Sa va? Gen kèk tan m pa wè w wi. Ah bon, ou konnen. Ou konnen aktivite yo. W ap fè afè pa w papa m pa wè w non. Ki bon sa? Ki bon sa? Eskize m sè. Ou ka yon minit? Pa gen pwoblèm non. Eskize m tou. Pa rete non. Non, m pa p rete. Sa gen la? Sonsonn fin tonbe nan vakabon. Lè pè Kolo ap pale l anraje li menm li pa vle tande. Non, men ou wè bagay sa ka tchwe papa m. Paske lè l ap fè kout san konsa, l pa bon pou ou. Lè w pèdi mari w kounya. Mwen m p ap dakò ba w pè non mwen. Bon mwen menm kounya Dudley, rèv mwen se pou m marye a Florendina. Ou renmen sa? Wi m renmen sa. Sa e rèv mwen sa. Enben, Paske m pa ta renmen pou w viv nan menm kondisyon Sonsonn viv la. Mwen menm, non, non. Men si w marye, ou gon fi, ou vin anndan kay avèk madanm ou, m kwè vi a p ap menm jan. M ta renmen w marye, m pa swete pou w ta menm jan a Sonsonn. Non, jamè, jamè manman. M panse si m marye tou, misye ap pran egzanp tou. Wi, l ap pran egzanp. M panse misye ap pran egzanp nan vi l tou. Men mwen m ap rive nan moman la, nan fason Sonsonn ap viv la, m p ap ka sipòte l lakay mwen. Si tout tan m ap pale li pa janm tande, l ap oblije sot lakay mwen. Moun k ap fè pitit gason. Mwen pa m sa a. Nèg y ap bay pou Sonsonn nan. Se pran m ta pran l, mare li epi ay lage nan lanmè m fin a sa pou reken manje l. Pit la abati m. Oh! Ala lavi! Menm m gon senti m pa ka sipòte l. Kraze l kraze l met atè. Maten m pa ko manje la non. Bagay sa. Wè granmoun nan ap vini la. Li pa piti menm. On dola m ta pral mande l la menm wè l ap pale anpil. Sa pa piti menm. Ou pa ka gon pitit pou l ap kraze w met atè. Kòman w ye granmoun? Oh, ki gason an? Sa w gen w ap pale konsa a? Ah, enben, lè w ap fè pitit, ou fè tout kalite nasyon. Sa w gen la? Mon dola. M pa gen dola pou. Se kraze Sonsonn sot kraze m met atè la wi. Ou pa bezwen fèzè, ou pa fè fèzè. Ou menm granmoun sa konsa w ye menm. Ou pa fè fèzè pou ou gen pitit pou pitit ou kraze w, kòman l kraze w la? Pou tèt m pa ba w dola ou di m fèzè a. E pa sa, ou pa nan fèzè. Kraze, gade senti m pou w wè, wè. Se kraze m di w kraze m la pou tèt yon ti fanm wi. Non, m pa ka drese, m pa ka dwat, m pa ka dwat, m pa ka dwat. Ou pa fè fèzè. M pa ka dwat. Oh! Li vide w, nan labou l vide w. Kraze l kraze m pou tèt fanm wi. Pou tèt fanm, ou ta al mande fanm lan pa l? Kisa m ap al mande a? Pou tèt m di l non jan de fanm sa yo, m pa bezwen fanm sa yo. Epi w pa te al youn ba li? Moun ki santi fò, bon m santi m gon maladi nan kò m la. Si petèt se pa t sant ti fanm sa k ban m maladi sa. Gade, ban m di w, kote w jwenn ti pitit sa a? Demwazèl la? Ya. Zanmi m wi li ye. Waw, li vrèman enterese wi baz. Pa ban m. Fè kwè li. Fè m fè konesans avè li, omwen m ta tou fè ayo. Ou konnen, fè kwè a se pa sa ki enpòtan, ok? Ou ka renmen yon moun nan yon segond, ok? Ou gentan renmen l? Pale de renmen ou menm, m fou! Ebyen ok, m pral fè konesans avè l. Pa pwoblèm. Dakò. Dakò. Oh, li la. M panse e Kal k ap monte lòt bò a wi. Ah, ou konnen yon zanmi m pa wè lontan. M jis ap pale avè l. Ok, m konprann. Avan tou, m ap tou prezante w se Naldo. Ok, se Djouna. Djoun, se Naldo. Dakò, anchante. Wè, m vrèman kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Dakò. Dakò. Djoun, à vrai dire, ou zanmi avèk Florentina lontan? M kwè sa wi. Vrèman? Epi, m pa t janm rankontre w e m pa t janm, li pa t janm, m te ka di, l ap pale m de yon zanmi, men m pa t janm panse si jodi a ke m te ka kwaze. Vrèman? Travay Bondye. Vrèman. E fò m di w aktivite yo pa pèmèt mwen, e m prèske pa gen tan tou. Sa p ap deranje pou n ta genyen omwen n ta fè echanj nimewo epi tout bagay ta fèt pi fasil. Ok, ban m mete l pou ou. Dakò. Adye madanm. Byen jere lòd la. Ah, ou konnen. M fè sa m kapab. Dakò. Ok. Djouna, ok. Ok, Djouna. Dakò. Dakò, mèsi Djouna. Ok, pa de pwoblèm. E pa bliye non m se Naldo. Naldo, dakò. Yeah. Ann avan? Byen, ann avan kote? Ebyen, ok, m ap tann apèl ou wi. Dakò. Bye. Alright, orevwa. Ok. Ah, ou jwenn paw la wi la. Ah, pitit, m pa enterese. Ou pa enterese, jan m wè w gentan. Hey! M chaje. Enterese mwen menm. Ebyen, si t rele w, kisa w ap fè? W ap peye afè Kyèt! Mwen, m pa renmn sal la mwen. Fò m jere bagay sa, ti fanm nan blaze m la. Ki sal la a? Hein? M gen kokorat la, dèyè gason lekòl ap kale kò l. Monchè Dany, tande non men. Ou pa konnen patnè a sot fè m fè move san lòt jou men. Ou pa mande ki moun la? Ah, Dodly men. Misye ap pale m de maryaj men. Granmoun nan frekan. M te dwat, m pa ka dwat ankò. Ou frekan anpil wi, se tchwe pou l te tchwe dèyè a. Mwen lè m rive pou m ta al fè rès la. M pa nan chè kò. Ou frekan wi. M pa nan chè kò. Gad mache li. Bay moun ou bezwen pou vòlè nan zòn nan. Vye granmoun dejwe ale pou wè kleren ou pa jwenn pou bafle wi. Ki fè w ap fè sa? Mwen li menm tchwe m tap tchwe w. Grimas. Bon ou menm, se bannann moun yo ap liye la. Mwen m konn mabe ap koupe tèt an nan bannann. Enben, m a delimen, se tonton m m a te ye wi. Manman, m panse, kòmsi lè papa m vini, kèk bagay pou n pale, kenbe fanmi an. Ou konprann? Se menm jan m t ap di w talè a, e pa tout jounen pou nou chita nan fè diskisyon, ou konprann, gen bagay pou n okipe. Paske se yon wont l ap ye. Pase nan moun tankou nou, nou gen mwayen nan men nou, vwazinay pa ka ap swiv nou. Ou pa wè bagay Sonsonn nan vin met yon divizyon nan fanmi. E mwen menm Dodly, se sa k fè desizyon m pran an, se pou marye, pase m pa ka gen 2 pitit gason pou tou de nan menm kondisyon. Kounya la se reyinyon n ap fè sou do m la. Men m tande vwa papa w dèyè. Se reyinyon n ap fè sou do m la. Anpi Dodly ou konn sa k pase a Dodly, epi w chita la, ou chita lakay la la, m t ap pèdi anba. Papa. M t ap pèdi anba. Sa w gen papa? Mwen m konnen w te gen santiman Dodly. Pa di m nan fè to tounen a ti majin anba a papa. Ki ti majin sa? Se w ki kraze m anba a! Se w maltrete m anba a! Papa m ap vini la m panse se pwoblèm tè sot gen a ti majin men, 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 men nèg ou a men l sot kraze l. Se w nan bati m! Men ni manman. Mwen son sezisman m pran la. Men chita non pè kolo chita. Ou wè m te dwat, Papa. kounya m pa ka dwat ankò. Chita, Se w sa bat. Papa, chita, chita papa. Cette fois-ci, bagay la pa pase konsa menm! Mwen menm, o non de Jezi, bagay la pa pase konsa! Ah! Mesye! Gade pitit gason wi! Pa fè kout sa, n ap ka regle sa, n ap ka regle sa. Pa fè kout sa. Mwen menm, fwa sa pè kolo, fwa sa mwen m avè w, Sonsonn ap oblije sot nan kay la wi. Papa, pa fè kout sa. Men genlè Sonsonn pa pitit mwen vre. Pou l ap tchwe pè kolo ban mwen. E mwen menm. Sonsonn genlè pa pitit mwen vre. Papa, atansyon. Pa fè kout sa, desann kolo, pè kolo, desann kolo. Tololo, men frè m, tololo. Kiyès ki fò la, pitit manman w oubyen pitit papa w? Oh, Sonsonn. Sonsonn kisa? Sonsonn kisa ou konnen m? Talè, kot pou nou kite ap fè stil sou E ou menm, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou, èske ou konnen m? Èske ou konnen m ou menm? Menm avèk mennaj ou. An palan de sa ou menm, sa k sou w la? Ou pa wè sa k sou mwen an? M pa wè sa k sou ou a non. Moun sal. Ou gon vye sap.